Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè nou pral gade videyo a e mwen swete tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an, byenveni. E jodi a nou pote yon bèl bagay pou nou konsènan e teknoloji. Nou konnen chanèl sa li la espesyalman pou kapab ede nou avèk teknoloji ki nan men nou an. Donk, si w poko abòne avèk chanèl sa, ki se Yolin Teknoloji, nou konseye w kapab fè sa pandan w ap gade videyo a menm, abòne, epi kòmante, konsa kòmantè yo kapab ede nou pou nou kapab amelyore. Pataje avèk zanmi w tou, konsa lòt zanmi w lan li menm li kapab benefisye sa ke nou menm n ap anseye sou chanèl sa. Donk, pataje l nan gwoup WhatsApp ou tou osi, si videyo n ap fè yo rive sou ou. Donk, sa nou pote pou ou jounen jodi a, se kijan ke ou kapab, e sa se premye etap la, kijan ke ou kapab abitye ansanm avèk Marketplace. Donk, Marketplace se yon rezo ki kreye pou moun kapab fè lajan sou entènèt la. Pafwa nou konnen gen anpil moun ki ap pale kijan nou kapab fè lajan sou entènèt. Petèt gen anpil moun ki vin wè sa difisil. Men, premye pa ou dwe fè a se abitye ansanm avèk Marketplace. Konsa ou kapab fè lajan. Kijan ou kapab fè sa? Pou abitye avèk Marketplace, w ap rantre sou Facebook pou nou kapab montre w kòman pou fè sa. W ap fin klike sou Facebook la. W ap prale la, w ap prale, w ap wè telefòn sa la, li gen 5 ti ba. 5 la, la se premye, prensipal Facebook ou, la se lòt kote moun mande w zanmi, la se videyo, eksetera. Men nan ti chapo sa la, nou kapab wè li la, se Marketplace. Donk Marketplace se la tout moun vann, se yon mache. Se la tout moun vann tout sa yo genyen. Donk, si ou gade nan telefòn ou la, ou pa ta wè Marketplace monte la, w ap prale nan 3 ba de rechèch sa yo la, wè 3 ba sa yo la, w ap klike la. W ap prale la, w ap wè Marketplace. Nou kapab wè Marketplace parèt anba la. Donk, sa vle di ke se si telefòn ou a pa monte la, paske gen telefòn ki pa monte Marketplace la. Donk, avèk Marketplace sa, donk, se li menm ki la pou kapab ede anpil moun fè lajan sou entènèt la. Avè l moun fè premye pa. Donk, gen moun ki fè lajan sou Facebook e YouTube, eksetera. E paske yo menm Facebook ba yon kantite abòne, eksetera, e ak anpil moun k ap swiv ou kapab fè kòb. Men ou menm ki poukò nan domèn sa yo, nou menm nou vin ak yon videyo pou nou montre w kòman ke ou menm ou kapab fè lajan avèk e sou Facebook la, san ke ou pa bezwen ni kouch abòne, ni eksetera, sa Facebook ap mande yo. Donk, kijan ou kapab fè sa? W ap rantre nan Marketplace. Wè, lè w fin rantre nan Marketplace la, se la w ap wè tout kalite bagay moun ap vann. W ap wè moun ki gen moto, moun ki gen kay, sa w bezwen an, w ap jwenn li la. La se ba de rechèch la, si w bezwen, si se yon moto w bezwen, si se yon kay oubyen yon teren, eksetera, w ap make li la, nan Marketplace. Lè ou fin make, y ap ba w li. Kenpòt sa w bezwen, w bezwen telefòn, eksetera. Donk, se konsa ke ou kapab kòmanse fè lajan sou entènèt. Men pou kòmanse fè lajan ak Marketplace, pwochèn videyo n ap gen pou nou montre w kijan ke ou kapab, si w gen yon telefòn oubyen ou gen yon bagay, kijan ke ou menm ou kapab, kijan ou kapab mete bagay sa ou gen pou vann nan sou Marketplace. Donk, lè ou bezwen achte yon bagay sou Marketplace, kijan ou kapab fè sa, e lè ou bezwen ou menm ou gen pou vann, kijan ou kapab fè sa. Pwochèn videyo a, ki se dezyèm videyo a, kòman ou kapab fè lajan, n ap vini avèk videyo sa pou ou. Mèsi anpil, abòne, pataje.